Fè wana mache. Fè wana mache. Fè moun nan fè resò. Ki konteni ki gen nan sa? De la merde. Se on mizik pou abruti. Se on bagay yo fè pou abruti. Pou moun yo rete nan les bas instincts. Ou pa panse a chanje quoi que ce soit. Sèl bagay se lan mitan janm, bwè tafya, pran dwòg. Epi peyi a yo menm y ap rich sou do w. Y ap vann ou de la merde. Paske pitit moun klas dominant yo pa nan rabòday. Y ap tande djaz, y ap tande mizik klasik, yo kiltive. Yo voye timoun yo nan inivèsite. Ou menm yo voye w dans la merde. Fè bounda w fè resò, se sa yo bay pitit a pèp la. Donk nou menm, nou tande, tande, se bagay serye, n ap ri, nou bagay serye, n ap pale bagay serye, bagay pou ta kriye, se li n ap kriye. Silvouplè, silvouplè. Wè, wè, wè sa nou fè la, nou konpòte nou an timoun. Exactement. Nou konpòte, paske m ap pale de bagay serye, n ap ri.